Enstitisyon yo te fè travay yo avèk tout endepandans yo. Men yo pa t janm nan eta ke yo ye la a. Lajistis la pa t enstrimantalize jan l ye la a e sou e Martelly, kwake te gen de ka izole. Lè m di de ka izole, pa egzanp, nan jiridiksyon Pòtoprens, te gen yon fame jij Lama Belizaire e tout dosye ki gen rapò avèk pèsekisyon politik, an jeneral, yo pase nan men li. Men, ou kapab di lapolis la, tan byen ke mal, li te fè travay li. Men jodi a, de 2017, 7 fevriye 2017 pou rive jounen jodi a, sa n ap viv li a, se premyè fwa n ap viv sa ann Ayiti. E m ap di w, òganizasyon dwa moun yo ann Ayiti pa t prepare pou sa. Nou pa prepare pou. Lè w di sa n ap viv la, an nou pran sou sijè a, de tuerie ou de massacre. Ki chif ki genyen ki fè ke li sòti de lòdinè, Pierre Espérance? Ok. Pa egzanp, si nou pran nan dokimantasyon ke nou fè pou 10 masak ki fèt, si nou pran de 2018, 13, 14 novanm 2018 pou rive 16 novanm 2020. La nou nan premye ka a la, nou nan Lasalin. Nou nan Lasalin, 13, 14 novanm 2018. Lasalin te gen 71 moun ke nou menm nou dokimante e ki mouri. Te gen anviwon 16 fanm ki vyole, te genyen plis pase 150 kay ke yo te boule, epi moun ki te disparèt yo te anviwon 12. Sa, se 13, 14 novanm 2018 nan Lasalin. Kijan Lasalin te fèt? Lasalin, se de otorite nan pouvwa ki te okipe de gwo fonksyon nan pouvwa, se direktè jeneral ministè enteryè, delege depatman Lwès la, alepòk, avèk apui minis enteryè ki te la, e yo te jwenn apui ansyen polisye, lè sa a se te Jimmy Cherizier, Babekyou, li potko revoke nan lapolis la, yo vin revoke li jis nan mwad fevriye 2019. Men lè Babekyou te fè masak Lasalin 13, 14 novanm 2018, li te toujou nan lapolis la. Kwake Enspeksyon Jeneral Lapolis la te konsidere li kòm yon moun ki abandone pòs li paske yo te repwoche li, li gen zam ilegal e pou enplikasyon li tou nan yon masak ki te fèt Gran Ravin nan mwa novanm 2017, men li te toujou nan lapolis la. Nan kad 2 polisye CIMO ki te mouri nan entèvansyon yo, Wi. Deja li te ladan l? Li te ladan l, wi. E Jimmy Cherizier, Jimmy Cherizier te nan Gran Ravin. E non li nan rapò nou, e li te nan Gran Ravin, e enspeksyon jeneral lapolis la te repwoche l e pou sa, e yo gen yon rapò. Kounye la, aprè, lè nou fin kite 13, 14 novanm 2018 e Lasalin, nan mwa davril 2019, gen yon seri de masak ki fèt. Non men avan w al nan seri masak sa, Mesye Cherizier di se Pierre Espérance ki mete non l nan rapò ki detwi avni l, se pa vre. Ou gen yon kòmantè? Bon, de tout fason, si nou gade konpòtman Jimmy Cherizier, alyas Babekyou, jan li alèz, jan l ap fonksyone, jan li awogan, e li tèlman alèz, lapolis nasyonal mete ekipman yo a la dispozisyon li, machin blende, pou te fè masak ki te fèt nan Site Solèy nan mwa jen 2020. E rapò Depatman Deta konfime sa, yo di sa. E se aprè li fin fè masak Pon Wouj nan mwa me 2020 e Site Solèy, lè sa a li vin federe gang li yo, G9. E G9 la li jwenn apui e pouvwa. Donk, sa nou ka, e dènye bagay m ap di sou Jimmy Cherizier alyas Babekyou, e se avan yè la, vandredi sen, 2 avril, le premye avril, aprè li fin fè masak sa a nan Bèlè, se twazyèm nan mwens pase 2 zan, se li menm ki sòti nan Dèlma 6 avèk Krache Dife ki se youn nan pi gwo gang ki genyen nan G9 la, e Krache Dife a li menm yo nan ri Sen Maten, y al atake popilasyon Bèlè a, E le premye avril, le 2 avril, Jimmy Chérizier bay yon konferans pou laprès pou li revandike masak Bèlè. Li di l gen 6 moun nan kan pa l ki mouri. Wi. E yo tire kout bal sou li, pou m repete l, quote unquote, nan Bawozi, eksetera. Se kòmsi se an reyaksyon yo reyaji e yo di, li di nan entèvansyon l yo ke G9 gen pou l met pye l atè, yo gen pou yo wè lè l met pye l atè. C'est ce qu'il a dit. E jisteman, e Bèlè, e gen de moun ki ap fè sa k pase Bèlè a, e masak ki kòmanse, bon, yo kòmanse atake, Jimmy Chérizier kòmanse atake popilasyon Bèlè a depi madi 20, madi 30, mèkredi 31 avèk premye avril. E yè ankò, yè ki te 6 avril 2021 an, gen moun ankò ki mouri Bèlè. Yè? Yè, yè, 6 avril gen moun ki mouri. Yè madi a, wi? Wi, yè madi a gen moun ankò ki mouri Bèlè. Li revandike atak la, lapolis pa di anyen. Li revandike atak la, komisè gouvènman an pa mete aksyon piblik an mouvman kont li. Sa montre w kijan Jimmy Chérizier pwisan bò kote pouvwa, bò kote palè nasyonal, bò kote lapolis la, kote ke l ap menase moun e lapolis pa di anyen. Sa gen yon semèn depi popilasyon Bèlè a ap mande sekou lapolis, lapolis pa janm vini. Mentnan, genyen de moun ki prezante l tankou yon afwontman antre gang. Ou gen de pozisyon ou pran, ou di non, prezante l konsa, se faire du tort à ceux qui sont des victimes, moun ki ret lakay yo, yo vin atake. Poukisa w gen lekti sa a, Pierre Espérance? Di se afwontman, se banalize lavi moun. Paske moun Bèlè yo pa al atake krache dife nan ri Sen Maten. Yo pa al atake Jimmy Chérizier nan Dèlma 6. Se yo menm ki vin atake moun yo. Natirèlman, moun yo defann yo. Moun Bèlè yo defann yo. Gen moun Bèlè ki gen zam, gen polisye ki rete Bèlè, e moun Bèlè defann yo. E nan atak Jimmy Chérizier te vin fè avèk krache dife, e l te pran lòt ranfò e nan G9 ke yo te fè, yo kòmanse l 2 jou aprè asasina Monferrier Dorval, 30 out 2020, pou rive 16, yo kanpe masak sa 16 novanm, jou e direktè jeneral AI lapolis la rantre an fonksyon. Bon, se yon koyensidans, men se jou a yo kanpe l, le 16 novanm. Enben, pandan tout tan sa yo, lapolis pa janm prezan, pa janm gen anyen ki fèt, men te gen moun ki mouri nan kan Babekyou. E premye atak Jimmy Chérizier fè avèk, bon, li potko G9, avèk krache dife nan Bèlè, nan mwa fen oktòb pou rive novanm 2019, te gen anpil moun nan gang Jimmy Chérizier a ki mouri. Kiyès ki mèt krache dife? E krache dife, m pa gen mèt li nan tèt mwen kounyela, e m pa gen non chak gang yo, men se youn nan pi gwo gang ki genyen nan G9, e yo menm, an jeneral, lè yo pran yon moun vivan, se boule yo boule l. E èske se vre yo gen sipò pouvwa a? G9 et alliés, yo gen sipò e pouvwa. E, bon, dayè, ann pran yon egzanp. Si w gade sa k pase jou lendi 22 mas 2021, kote ke gen polisye Fantom 509 ki pran lari, epi gen yon polisye udmo e ki mouri, gen yon lòt ki blese. Menm jou a, gen yon CSPN ki fèt. Imedyatman aprè CSPN nan, direktè jeneral lapolis la fè yon nòt sòti, e dcpj mete avi de rechèch kont yon seri de polisye yo di ki nan Fantom 509, e menm yon polisye ki pa, ki an fonksyon, li jis an pwovens, nan depatman Sidès, nan Kòtdefè, li pa t nan depatman Lwès la pandan plis pase yon semèn, yo mete avi de rechèch dèyè li. E komisè gouvènman li menm, imedyatman aprè avi de rechèch dcpj a, li mete manda dèyè moun yo. E 2 jou aprè, komisè gouvènman li voye yon nòt bay direktè dcpj a pou li di l, pou li mande konkou Interpol pou arete polisye, wi, ki an fonksyon. Èske se montre w ap montre gen de pwa de mezi oubyen èske w ap di, kèlke pa w ap di, w ap dedwane Fantom? Non, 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 pa dedwane Fantom. Fantom, antouka, mòd operatwa Fantom, jan yo opere nan lari a, li revòltan, li inakseptab. Ou pa ka di w se polisye pou w ap fè revandikasyon w pase, pou w ap boule machin moun, pou w ap detwi byen piblik, sa se aksyon kriminèl ke yo ye, nou kondane yo. Men jan nou di an, sa m vle di, se pou Se montre w ap montre yon diferans de tretman? E pou mwen, e tretman, De pwa, de mezi? Se pou montre w jan Jimmy Cherizier pwisan. L al touye moun, l atake moun Bèlè, li anonse ke l ap kontinye al atake yo, lapolis pa di anyen. Men poukisa yo pa vle wè w Pierre Espérance? Bon, mwen pa bezwen l vle wè m tou, paske sa t ap deranje mwen. Monchè, m pa t ap ka viv tou si yon kriminèl, yon bandi san fwa ni lwa ta renmen m. Mwen menm, mwen pa siye avèk bandi, avèk kriminèl, avèk delenkan. Mwen se yon defansè dwa moun, m ap defann dwa a la vi e m ap defann diyite moun. Donk, m pa kapab fè pati de moun k ap banalize lavi moun. Mwen, m pa annafè avèk kriminèl. Jimmy Cherizier se yon delenkan, se yon kriminèl, se yon asasen, plas li se nan prizon ke l ye. E tout moun k ap pwoteje Jimmy Cherizier yo, se de moun ki sinik, se kriminèl, se de moun k ap banalize lavi moun, jan palè nasyonal ap fè l, jan tèt lapolis ap fè l. Alò sa. Jan l ap, ah bon? Wi, m ap vin sou sa. Alò sa m t ap di w la, se pou montre w jan pouvwa a konpòte l avèk Jimmy Cherizier e lapolis la, epi jan yo konpòte yo avèk Fantom 509 e menm SPNH la. Pa egzanp, w ap gade nan avi de rechèch yo sòti, yo mete deyò, gon pakèt manm SPNH yo mete avi de rechèch deyò, e yo fè yon amalgam kote ke yo fè ni Fantom 509 la e avèk SPNH la fè yon sèl. Alòske Jimmy Cherizier, li atake moun, l ap kidnape moun, y ap vyole moun, Bon, y ap. Li di l pa nan kidnapping. Wi, non, e G9 nan kidnapping. Non, wi, li menm de manyè pèsonèl, li di l. Bon, m pa konn si sa bon pou ou. Jimmy Cherizier pa, li pa kenbe moun nan Dèlma 6. Li pa kenbe moun yo ni an krache dife, e lè yo kidnape moun, li voye yo nan G9 e alye, li bay lòt moun kenbe yo pou yo nan G9 la. Ah bon? Wi, men li menm li pa kenbe otaj, li pa kenbe otaj nan Dèlma 6. Pa gen yon gang nan G9 ki pa nan kidnapping. Pa gen yon gang nan G9 ki pa nan kidnapping? G9 e alye tout nan kidnapping. E ni gang tou k ap opere nan zòn metwopolitèn nan, si w pran yon gang tankou ki pwisan Vilaj de Dye, ki pa nan G9 e ta sanble tou yo pa yon alye G9 la, yo nan kidnapping. W ap pale de Izo 5 segonn, li pa nan G9 ankò? Li pa t janm nan G9, li te di si yo se alye G9. Alye. E Izo 5 segonn pa nan G9. Si li te nan G9, yo pa t ap Palè Nasyonal nan dènye dekrè prezidan an pran, li pa t ap deklare zòn sa yo kòm de zòn eta dijans sekirite a. Wi, paske w ap gade tout gang ki nan G9 yo, yo pa nan eta dijans lan. Mentnan, pèmèt m tounen avèk ou nan Jimmy Cherizier. Wi. An out 2020, Nasyonzini, BINUH, gon kominike li soti, li nomeman site mesye Cherizier kòm moun lajistis ap chache nan enplikasyon l nan masak. An desanm 2020, 10 desanm, nan jounen entènasyonal dwa moun, Depatman di Trezò bay sanksyon a 2 ansyen ofisyèl, mesye Fednel Monchéry e mesye Joseph Richard Duplan. Ki se yon sitwayen ameriken, sitwayen ayisyen ameriken. Ah, se yon sitwayen ayisyen ameriken? Wi, li rezide an Florid e li genyen nasyonalite amerikèn. Ok. E Duplan. Mentnan, yo mande otorite ayisyèn yo pou yo pwosede a arestasyon mesye a, mesye Cherizier. Resaman la, an fevriye, 22, 22 ou 23 fevriye, Prezidan Moïse nan yon reyinyon du Conseil de sécurité a été interpellé par l'ambassadeur, par la représentante de la France, ki di l. Pa yon anbasadè, non? Pa adjwen e nimewo 2 de reprezantasyon la France au niveau du Conseil de sécurité. Nan aktivite prezidan an t ale a, se yon bagay ki rete nan nivo yon direktè jeneral oubyen alarigè yon minis, wi, li pa nan nivo menm yon premye minis, non. Merci de le souligner, c'est le cas. Yo entèpele l sou mesye Cherizier. E la, plis de 6 mwa aprè, èske pou ou, tout sa konfòte le fèt ke l gen pwoteksyon o pli wo nivo, ameriken mande, ONU mande, tout moun ap mande, fransè mande, epi la, anyen pa ka fèt? Administrasyon. Lèzetazini mande, padone mwa. Administrasyon Jovenel la, li fè chwa kriminalite a. Yo fè chwa pou yo travay avèk bandi e se yon pouvwa ki chita sou gang kote ke yo ap afebli enstitisyon leta. Poukisa? Bon, se yon chwa e paske Jovenel se yon moun ki trè sinik e li kwè nan gang, li kwè nan bandi e se youn nan rezon ki fè ke ou wè yo mete lapolis la nan eta ke li ye a. Lapolis nasyonal la, de 2017 pou rive jounen jodi a, pa gen envestisman ki fèt pou li. Pa gen sifizamman ekipman e materyèl pou lapolis la. Epi pandansetan, gang yo, se ki gen tout zam sa yo, zam yo, se nan pò yo yo rantre. Se nan fwontyè yo avèk ayewopò yo, e pi fò nan zam sa yo sòti Ozetazini. Yo sòti Ozetazini. Kidonk, pozisyon Etazini, Nasyonzini, sou kesyon gang yo, e sa yo fè yo, yo pa sifi. Poukisa? Sa yo fè yo pa sifi? Non, yo pa sifi. Paske yo ap denonse yon pouvwa, y ap denonse gang, men yo konnen trè byen konivans ki gen ant gang yo avèk pouvwa a. Ou di yo konnen trè byen? Yo konnen. Non, yo konnen. Sa k pwouve sa? Eksplike m. Ekout, nan rapò avan Depatman Deta fè rapò sa a, genyen Maxime Waters, nan mwa jen 2020. Congresswoman Kalifòni. Li ekri anbasadris amerikèn nan, Sison, pou l di l li gen bon jan enfòmasyon, genyen blende lapolis la, yo mete a la dispozisyon Jimmy Cherizier pou l al atake moun Site Solèy. Nou konfime sa nan rapò nou, e Depatman Deta konfime sa nan rapò l la. E pa bliye, lapolis nasyonal la, e se Kanada, e, alò, m pa ba yo pa òd, se Kanada, Etazini avèk Nasyonzini ki fòme lapolis sa a. E yo wè kijan Jovenel, rejim PHTK kraze polis la. Yo pa fè anyen. Yo, y ap denonse gang, yo konnen trè byen ki, yo konnen trè byen relasyon ki gen ant gang yo avèk pouvwa. Ann pran yon egzanp. Lè Depatman Trezò ameriken sanksyone 2 ansyen ofisyèl ayisyen, minis, ansyen direktè jeneral ministè enteryè avèk delege depatman Lwès la, n ap Fednel Monchéry avèk Duplan. E yo sanksyone yo. Men, yo te konnen avan sa. E lè yo pran sanksyon an, se aprè yo fin revoke yo. Men yo te konnen avan sa ke yo enplike nan masak yo, masak an seri k ap fèt yo. Poukisa yo pa t pran, yo pa t fè anyen? E poukisa lè Etazini, avèk tout misyon Nasyonzini ki la, vini, avèk zye yo, yo konstate nan mwa fevriye 2019, kote ke genyen Anel Joseph ki sòti nan Latibonit, ki vin nan Pòtoprens, ki fè yon defile nan lari Pòtoprens. Li sòti Vilaj de Dye, yo monte Tijo, yo desann Vilmene, yo redesann Bwa Vèna, y al pase devan Radyo Karayib, yo retounen nan baz yo, te gen polisye ki te la, yo pa fè anyen, yo pa arete yo. Men Nasyonzini pa denonse sa. Etazini pa denonse l. Donk, jan yo fè yo nan rapò yo, yo di w konsa wi, gang yo, yo denonse Jimmy Cherizier, men yo konnen trè byen ke Jimmy Cherizier se yon moun ki pwisan nan lapolis la. Èske w konnen jodi an, gen de polisye ki kite peyi a paske direksyon jeneral lapolis la, enspeksyon jeneral lapolis la ap pèsekite yo pou Jimmy Cherizier? Se vre sa w ap di a, mesye Esperance? Wi, nou gen de list, nou kominike bay enspeksyon jeneral lapolis la, de polisye ki nan konivans e avèk Jimmy Cherizier, k ap sòti avèk Jimmy Cherizier, yo pa janm fè anyen. De polisye k ap sòti avèk Jimmy Cherizier? Wi, gang G9 la, Jimmy Cherizier pou kont pa l, pou pi piti l gen 50 polisye avèk li. Resaman, Mesye, yon ti moman, tann yon ti moman, tann yon ti moman. Nou ti jan difisil kon di blan pou m pwosese enfòmasyon w ap ban m la. Ou di m gang Jimmy Cherizier gen pou pi piti 50 polisye avè l? Ki avèk li. E nou pran yon echantiyon nan polisye sa yo. Polisye an fonksyon? Wi, polisye an fonksyon. Nou pran yon echantiyon, e yon douzèn nou voye bay enspeksyon jeneral lapolis la, apre nou fin fè rapò sou Pon Wouj. Nou adrese yon korespondans bay enspeksyon jeneral lapolis la, yo pa janm fè anyen. Ou sonje, nan mwa davril lane pase, kote ke tout moun te kapab wè sou rezo sosyo, genyen 3 inite nan lapolis la avèk polisye administratif ki ap distribiye manje, k ap sekirize moun nan Dèlma 6, kote ke FAS te voye manje bay moun yo. Lè n al nan enspeksyon jeneral lapolis la, nou di, men, nou pa konprann. Nou di Jimmy Cherizier gen avi de rechèch nan men li, men dèyè li, kouman, kisa n fè a polisye sa yo? Enspeksyon jeneral lapolis la, yo di konsa ke nou te tande polisye yo, polisye yo di yo pa t konn Jimmy Cherizier, se yon lòt misyon ke yo t al ranpli. Donk, lapolis la, li nan konivans avèk Jimmy Cherizier. M ap di w, pou yon moun ap fè tout krim sa yo, li revandike krim e ou di l e premye avril, kote ke genyen yon madanm ki gen 78 an, li pa t ka kite kay la, yo boule l nan kay la. Non, mesye. Ah, wi, yon mesye. Franck Moléon. Franck Moléon. Men gen yon lòt tou ki gen 86 an. Yo, li te anlè, yo voye l anba, li tonbe, li gen 2 ponyèt li kase. Se lendi a l kite lopital la. Bèlè. Alò pou moun di m moun sa yo se nan afwontman ke yo te ye? Pa t gen afwontman Bèlè. Moun Bèlè defann yo, ou vin atake, ou defann yo, se menm jan tou. Mwen, se menm jan, mwen menm, mwen di, si Ani, moun Ani vin lakay mwen, ou dwa vin antre, w ap fouye kay mwen. Depi yo kreye Ani an, m achte 2 manchèt. Paske anndan lakay ou, se entim ou, se entimite w. Ou pa ka, moun pa ka di w konsa, ou pa jij de pè, ou pa gen yon manda de yon jij denstriksyon epi pou moun di m konsa, sou baz sèvis entèlijans w ap vin fouye lakay mwen. M achte 2 manchèt, manchèt yo la, m file yo, depi yon moun ta vini ou antre lakay mwen, m ap defann tèt mwen. Sa se nòmal, mwen menm m panse ke moun, e pa m panse non, moun Bèlè, yo defann tèt yo. Yo te defann tèt yo an 2019, yo defann tèt yo avan yè la. Pou mwen menm, ki se yon bagay nòmal, piske Leta absan, nou pa kapab, moun, nou se moun, dwa a lavi se yon dwa ki sakre, lapolis la la, Leta la, lajistis la la, e yo tout, yo youn pa fè anyen. Menm pou Similak, komisè gouvènman an ta mete aksyon piblik an mouvman. Ok. Kote Bèlè ye? A 2 pa de palè nasyonal. Ok. 2 pa. Sa vle di, moun kapab ap tire Bèlè, si y ap tire anpil Bèlè, ou pa ka, lè w nan palè nasyonal, ou pa ka pa tande. Mentnan, si m byen konprann ou, Bèlè, tout moun konnen, a kèlke santèn de mèt du Palais National. 2 pa de Palè Nasyonal. Gen katye jeneral lame Dayiti, gen komisarya Pòtoprens sou Channmas la, gen udmo, Wi. E gen kafeteri, anfèt, gen sou komisarya, brèf, gen fòs de lòd an prensip nan espas la, Dèlma 3, baz Cimo nan Dèlma 2, si w travèse w ap rive Bèlè nan petèt 1 minit edmi, 2 minit. Brèf, si m konprann ou byen, les forces de sécurité livre popilasyon belewaz la à son sort e pou ou se pa yon aksidan. Wi. Ok, m tande w byen sou sa. Epi, lapolis la gen blende tou, yo pa janm al pote konkou bay popilasyon Bèlè a. N ap retounen sou 2 pèsonalite ke w site la yo. Sa w panse pa rapò a madan Sison e pa rapò a madam Lalime au regard de sa w sot denonse la a? Ke yo konnen y ap denonse gang, yo konnen gang yo gen mèt. Kòman w konsidere aksyon de cette dame représentante des États-Unis et des Nations Unies en Haïti? Bon, mwen menm, mwen panse, lè m ap gade konpòtman e anbasadè ameriken an avèk madam Lalime, men ou te mèt, se yo twa, se yon pè ke, se yo twa, se yon triyo. Kiyès yo ye? Se reprezantan l'OEA. Se kiyès? E se Cristobal, e ki se yon chilyen, epi e genyen Sison e Madan Lalime. Yo 3 moun sa yo, yo gen menm pozisyon. Yo antann yo e sou kesyon Ayiti a, kote ke yo deside soutni avègleman e yo kosyone tout deriv pouvwa ap fè. Poukisa? Poukisa soutyen sa ke w kalifye, si m konprann ou byen, se yon soutyen ki avèg? Pourquoi soutenir aveuglement un régime qui, pou m site ou, ap komèt des exactions, ou du moins ki te komèt des exactions sur la population civile et sans défense? Bon, se yo, e se yo menm ki kapab eksplike sa. Gon enterè, gon E mwen menm mwen panse pou l'OEA e madanm Lalime gen de enterè. Pou madanm Sison sa ta etone mwen pa ta gen de enterè. Ann pran egzanp Sison. Poukisa le gouvènman ameriken fè dosye Lasalin avanse? Se pa rapò a travay ou, ou menm, travay pa mwen, e travay lòt moun nan sosyete a. Bon, jounalis nou rapòte sa k ap pase yo. Ou fè plis ke sa. Yo touye moun. Ou fè plis ke sa. Non, il faut rapporter. Non, ou fè plis. Ou fè plis, m sonje, nan mwa desanm, desanm 2018. Aprè, se te 26, 27 desanm, kote ke te genyen 2 joune de refleksyon sou masak Lasalin. Enben, m ap gen de medya nan kapital la, yo pa anpil. Nou ka konte yo sou dwèt nou. E pami yo, Le Nouvelliste e Magik, enben, nou te akòde yon espas a viktim yo pou yo te eksprime yo. Kote ke, lè sa a, yon pakèt lòt t ap banalize sa k pase nan Lasalin, e li te difisil pou nou, pou te fè moun nan entènasyonal la konprann ke te gen yon masak Lasalin. Alò, m t ap pale de Ameriken yo, se paske, jisteman, o nivo Ameriken yo, ou gen Depatman Deta, ou gen Kongrè ameriken an. Lè, pa egzanp, e atravè kominote ayisyèn oubyen de moun ke w byen avèk yo, ou fè enfòmasyon yo pase, kounye a, bagay sa yo vin tounen ann Ayiti, y ap poze kesyon avèk anbasad la, ki sa k pase? Ann pran yon egzanp, lanbasad amerikèn, premyè fwa yo reyaji sou masak Lasalin, enben, se te nan mwad me 2019, E se te kèlke jou aprè plis pase 100 kongrèsmann te siyen yon lèt kote ke yo te pale anpil sou masak Lasalin. Men si se pa t travay pa nou, lè m di pa nou, sosyete a, enben, e li pa t ap monte nan kongrè a pou l retounen nan anbasad la pou wè anbasad la kòmanse ap entèveni. Men kite, ban m yon ti relans. Nou pral nan Nasyonzini an, wi. Èske nan peyi Dayiti, tout moun konsidere ke tout moun se moun? Oubyen gon seri de moun depi yo mouri yo pa gen okenn enpòtans? Èske w wè sa nan travay ou kòm militan dwa moun? E m ap avwe w, e wikenn ki sot pase a, lè mwen wè ou sòti yon tweet sou madanm sa, E, non, madanm, mesye, e, Wi, mesye Moléon, mesye Moléon, yon atik. M toujou ap di, mesye Moléon ki mouri, dlo te sot nan zye m. La nou nan vandredi sen. E samdi, apre vandredi sen, m ale nan yon espas pou kantite moun Bèlè mwen wè ki viktim, m pa t kapab ankò. E mwen rewè yo ankò, anpil ladan yo, lendi 5 avril, m pa t kapab. E mwen panse moun nan katye defavorize yo pa jwenn sifizamman solidarite bò kote popilasyon an. E m ap gade nan nwit premye pou rive 2, jedi premye pou rive 2, gen 2 evenman k ap pase, ki pase ann Ayiti. Ou gen kidnaping an dirèk ki fèt nan Dikini an, epi ou gen popilasyon Bèlè a k ap viktim. E w ap wè plis moun nan sosyete a, yo te plis, y ap pale plis de kidnaping nan Dikini yo, sa k fèt nan legliz la. Yo pa pale de Bèlè. Mwen menm, mwen pale de tou de. Paske li pa nòmal pou tout moun sa yo y ap masakre yo, pou y ap viktim, pou wè sosyete a rete endiferan. Donk, gon pwoblèm de solidarite. Mèsi paske w reponn a kesyon sa a. Ann tounen sou, nou pa t ap pale de Madan Sison, mentnan Madam Lalime. Madam Lalime, jan Nasyonzini fonksyone, reprezantan Nasyonzini yo, si moun sa yo, yo nan fè lajan avèk pouvwa, alò m ap pale reprezantan sekretè jeneral Nasyonzini, si yo nan konivans avèk otorite, avèk pouvwa, yo ka fè anpil tò avèk yon peyi, paske pa gen yon mekanism de swivi ki fèt, ki pou fèt kòmsi gen yon kote pou al pote plent, pou pote, pou fè denonsyasyon. Pa egzanp, tankou ou menm la, oubyen mwen menm, nenpòt lòt sitwayen ki gen de kontak, fasilman ou ka fè yon bagay rive nan Depatman Deta. Ou ka fè l rive nan Kongrè ameriken sou jan anbasad amerikèn ap fonksyone. Nou pa gen mekanis sa pou Nasyonzini. E madan Lalime, li pa pale avèk moun ki pa dakò avèk li. Li pa pale avèk moun, depi l kòmanse pale avèk moun ke l pa gen menm pozisyon avèk li, depi l ap pale avèk moun ki pa, pa egzanp kounye a, ki pa dakò avèk referandòm e ki pa dakò avèk kesyon eleksyon, jan yo vle fè l la, li konsidere w kòm yon ènmi pou li. Li konsidere w kòm ènmi? Wi. Gen de moun, madan Lalime, gen de moun, gon moun, pa nenpòt moun non, youn nan òganizatè ki te òganize aktivite e nan e inivèsite katolik la ki tou prè nou la, e ou son e se sa yo te fè pou viktim Lasalin yo. E alò se Notre-Dame m panse. Wi, inivèsite Notre-Dame. Youn nan òganizatè yo. M rankontre l lòt jou, epi l ap di m li kwaze avèk madan Lalime, madan Lalime vire figi l pou l pa. Yon moun ki koni, ki rankontre madan Lalime deja. Men paske li konn pozisyon moun sa a, li vire figi l. Se yon madanm ki trè trè sinik. E menm jan avèk. Li? Li? Sinik, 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 sinik. E se menm jan avèk reprezantan l'OEA e Msye Cristobal se moun lè w wè li, li menm l ap rankontre w, l ap di w sa w vle tande a. Men, pozisyon pa yo, se chanje konstitisyon an e yo kosyone tout deriv Jovenel fè e yo menm nan kesyon vyolasyon dwa moun, pa gen vyolasyon dwa moun. Pou Madan Lalime, pa gen vyolasyon dwa moun ann Ayiti. Fò w fè, m ap di w, Sa k fè ou wè misyon an pale de vyolasyon dwa moun? Se paske anndan misyon an gen yon depatman ki rele depatman dwa moun ki releve dirèkteman de Wo Komisarya Nasyonzini pou dwa moun ki Jenèv. Donk rapò yo ale dirèkteman Jenèv. E se sa k fè ou wè yo k ap pale de masak eksetera. E lè rapò yo ap sòti, sa pran tan avan yo sòti paske Madan Lalime toujou mete veto. E pou, men kòm li menm lè li ka bloke l pandan yon tan, men alafen rapò ap sòti. Site Solèy, aprè Lasalin, e Depatman Deta site rapò sa, 34 moun ki mouri. E ou te di l la talè a la, gen itilizasyon de blende lapolis nan entèvansyon sa yo Pierre Espérance, se sa? Wi. Nan mwa jen 2020, gen 2 blende lapolis ki ale Site Solèy e nan 2 blende sa yo Barbecue te nan youn. Kòman n fè konnen? Nou menm? Wi. Bon, se paske nou gen prèv, nou gen foto, nou gen imaj, e anbasad la genyen l, Depatman Deta genyen li, e Nasyonzini genyen li. Prèv, foto, imaj, Mesye Espérance? Wi, yo la. Yo egziste. Yo egziste, e se sa k fè nou pale de sa. Maxime Waters, wi, congressman e Kalifòni, ki se yon zanmi Ayiti, men ki se yon Lavalas. Èske m ka di Lavalas wouj? M pa konn. Bon, li Lavalas, li pwòch Lavalas. Ki son pwòch Lavalas. Zanmi Jean Bertrand Aristide. Li te di sa, anbasad la verifye l, yo konfime l. E m ap. Yo konfime? Wi, yo konfime l. Non men, non men, Mesye Espérance, veux veux pas, lajan k achte blende yo, se lajan taks. Pou yo retwouve yo nan men de moun ki pa gen tit ni kalite, ki pral poze de zak ki anlve lavi moun. Bon, an nou pran 12 mas. Lè operasyon polisyè nan Vilaj de Dye, yo boule yon blende, yo sezi yon blende. Blende yo sezi a, se yon blende ki, se pa nan dènye blende yo te achte yo, se yon blende ameriken yo ki te bay li, ki te enpòtan pou lapolis la. Direktè jeneral lapolis la peye 80 mil dola ayisyen pou rekipere blende a. Men ou fè yon gwo afimasyon la, ankò yon fwa, èske ou gen prèv pou sa, mesye Espérance? Wi. Li peye 80 mil dola ayisyen. Moun ki kòmanse negosyasyon an, se te Jimmy Chérizier pou direktè jeneral lapolis la. Epi apre sa, gen chèf krache dife a, ki al krache dife, se yon gang ki nan Jenèf la, ki konpoze sitou de ansyen polisye. E chèf krache dife a, li desann nan, li antann li avèk Izo, yo pot kòb la, avèk yon dam ki ale avèk soutyen e kilòt sou li, se li menm ki te kapab kondwi blende a, e yo remèt li bay lapolis. 80 mil dola. Alò, chèf krache dife a rele Ezechiel Alexandre. Alò, fò nou pa konfonn li avèk yon lòt Ezechiel Alexandre ki se yon polisye ki nan IDMO, e ki se yon enspektè de polis. Gen 2 Ezechiel Alexandre, yon Ezechiel Alexandre ki se krache dife e ki se moun Grandans, e lòt la li menm li sòti, si m pa twonpe mwen, nan depatman Nip. Se 80 mil goud, 80 mil dola. Alò, Padone m. Non, alò, men sa m t ap di w. E pandansetan, gen 5 kadav, gen 5 kò ki nan men Izo, ki nan Vilaj de Dye. Sa pa enpòtan pou Direksyon Jeneral Lapolis la. Yo peye 80 mil dola ayisyen pou rekipere blende a. Fòseman gen moun ki toujou ap gade emisyon sa e gen moun ki ap gade live. Ou vle m ajoute yon bagay sou li? Yo peye 80 mil dola, yo pran ti nèg la. E enspektè jeneral la, Carl Henry, ki an prensip konsène pa operasyon sa, yo te mete l an izolman. Men 2 polisye ki responsab dwòn yo, dwòn yo, direktè jeneral lapolis la, Léon Charles, li fè youn pati ale Ozetazini, lòt la ale an Repiblik Dominikèn. Li k fè yo pati? Li ba yo kòb, y ale an Repiblik Dominikèn. E youn ale Ozetazini. Kounye a, li pran 2 deyò a, e yo retire l. E Paul Ménard. Alò, Vilaj de Dye, te gen plizyè kad nan lapolis la ki te konsène. Donk, men se Carl Henry yo sakrifye. Donk, men polis ke w genyen an. Polis la li nan men gang. Men, Mesye Espérance, padone m ke m. Ou sonje ou tande All Black, All Black. Wi, nou pral nan All Black la talè. Padone m ke m entewonp ou. Ou rele Pierre Espérance, w ap dirije youn nan pi gwo òganizasyon dwa moun nan peyi Dayiti. Ou depoze devan Kongrè Dèzetazini, rapò w fè site nan rapò dwa moun Depatman Deta. Ou sot di nou de bagay la kòmsi m ta di w de moun ap di men èske se vre? Kòman se posib si se vre? Se nan pwen sa a nou rive si sa w di yo se vre, Mesye Espérance? M ap di w, jodi a, nou nan diktati. Sa n ap viv ann Ayiti jounen jodi a, nou pa janm viv li kote ke pa gen enstitisyon ankò. Pa gen lapolis. Pa gen lajistis. Lajistis la, li enstrimantalize. E nou t ap pale de pwosè talè a, dosye lè masak. Nou pale de 11. 11 an, se sa k ap fèt kounye la, Bèlè ki kontinye jiska yè swa. Men nan 10 masak ki te fèt avan yo, pa gen yon moun non ki nan prizon. Pa gen yon entèpelasyon non. Bon, nan Lasalin nan gen moun yo te arete. Non. DCPJ te arete. Non. Non. Te gen yon senkantèn de moun ki te sou lis, men te gen moun ki te an eta, non? DCPJ pa arete moun. Non. Nan Lasalin, lapolis la, e DCPJ fè yon bon rapò ki idantifye e moun ki enplike, ki te planifye masak sa a, ansyen direktè jeneral ministè enteryè, eksetera, Babekyou, eksetera. Lapolis di, nan arimay ke y ap fè, gen de moun yo arete ki konsène pa Lasalin. Men, Lapolis jidisyè pa gen yon moun nan moman ke yo t ap mennen ankèt yo a ke yo arete. Non, pa gen. Sa vle di ke pa gen okenn pousuit kont moun Lasalin, pa gen kont 2 oubyen 3 masak ki fèt Bèlè yo, ni Site Solèy, ni Pon Wouj, e ni Gran Ravin, e ni Dèlma 6 e Dèlma 2, paske nan Dèlma 6, Dèlma 2, an avril 2000, Dèlma 6, Dèlma 2, an avril 2019, gen masak ki te fèt. E plis Kafou Fèy, menm mwa davril 2019 la. Se tout sa ansanm ki ba w 10 masak, e sa kounye a ba w 11 lan. All black, all black, m pa konn kouman yo di, men moun yo wè de kisa n ap pale. Ou sot di w ap evoke l la. Sa bagay sa ye? E Carl Henry Boucher di l, Carl Henry Boucher di, se nan moman operasyon an, y ap pale de All Black. E semèn pase a, lè pòtpawòl lapolis la, li bay tèt li pòtpawòl nimewo 2, pòtpawòl adjwen, men se li menm tou ki, m pa konprann kouman yo fè sa nan lapolis la, pou pòtpawòl enspeksyon jeneral lapolis la, an menm tan, li se pòtpawòl adjwen direksyon jeneral lapolis. Sa yo pa mache, paske enspeksyon jeneral lapolis la, e li endepandan, li pa ta sipoze anba direksyon jeneral lapolis la. Men sa se yon lòt pwoblèm, pa gen lapolis ankò. Alò, li nan konferans pou laprès li bay. Non, men si pa gen lapolis ankò, sa k gen ankò la a, mesye Espérance? E se gang yo ka, se gang yo. Ou gen yon pouvwa ki pataje teritwa avèk gang yo. E kounye a, ou gen de polisye, de inite espesyalize nan lapolis la ki la pou pwoteje otorite yo, pwoteje enterè sèten moun nan sektè prive a, e bay gang yo bakòp, epi popilasyon an livre a yo menm, e yo prezan sèlman lè pouvwa bezwen pèsekite popilasyon an. Kidnaping, lè popilasyon an bezwen sekou yo pa jwenn li, gade sa k pase nan Bèlè, lapolis la pa prezan. Alò, e lè pòtpawòl lapolis la bay konferans pou laprès, epi yo poze l kesyon, yo di l, e All Black la, e kisa l ye? Epi dam nan reponn, pa genyen yon inite ki rele All Black nan lapolis la. Epi dam nan di, sèl sa m konnen, jou 12 mas la, te gen yon ekip moun ki te la anba kòp avèk lapolis la. Yo di moun sa yo kiyès yo ye, nan ki inite yo sòti. Li pa konnen. Carl Henry Boucher, li di ke se pandan operasyon ap fèt epi li tande y ap pale de All Black. Alò, All Black la kiyès ki ladan l? Se ansyen polisye avèk G9. Ah bon? Ansyen polisye avèk G9. E direksyon jeneral lapolis. Non men kòman G9 fè pa al atake Vilaj de Dye? Yo pa byen avè Vilaj de Dye ankò? Ah non! G9 pa t janm byen avèk Vilaj de Dye. Ah ok. Non, ou pa sonje nan mwa avril lane pase, lè, alò mas lane dènyè, mas 2020, lè te gen anpil kidnaping nan fen ane 2019 la pou rive fevriye 2020. Kounye la, lapolis la te vle fè kèk entèvansyon, yo te tante fè kèk entèvansyon nan Vilaj de Dye. E Babekyou fè yon entèvansyon, li di li bezwen 12 polisye avèk li, li pral netwaye vilaj la. Non, e Babekyou pa zanmi Vilaj de Dye. Sa se te avan yo federe. Wi, wi, avan yo federe. Non, yo vin federe an jwen 2020. Men federe a, Vilaj de Dye pa nan G9. E se Babekyou ki di, alò, non, m pa ka di Babekyou sèlman. Babekyou di Vilaj de Dye se alye l, on lè Izo te di sa. Men, e Vilaj de Dye, gang Vilaj de Dye avèk G9, e yo gen pwoblèm. Donk, All Black nan operasyon lapolis, wi. Se G9. E ansyen polisye. Pa egzanp, sou kòmandman kiyès? Sou kòmandman direksyon jeneral lapolis la. Sou kòmandman direksyon jeneral lapolis? Wi. Robinson, lapolis la kraze. Lapolis la enstrimantalize. Pa gen lapolis ankò. Pa, sa vle di ke. Non men enfòmasyon sa w genyen la yo, èske gen de moun nan kominote entènasyonal la k konnen l, lèzanbasad ki ap monitore lapolis la, k ap swiv? Yo konnen l. Men pou yo konnen? Wi, pou yo pwoteje e pouvwa, e kòm yo bay yon apui avègleman, yo fèmen zye yo sou sa. Erezman, enfòmasyon yo, yo rive lwen, yo dokimante, e donk, e yo menm, y ap retounen vè yo menm, yo oblije fè kèk bagay. E yo pral kesyone yo. Avan nou pran dènye segman sa k konsène rapò k fèt sou sa k rive nan prizon sivil Kwadèboukè a, pou m fèmen chapit kominote entènasyonal la, ki, si m konprann ou byen, e des aktè ladann ki fèmen je yo, ki, avèk, pa rapò a vyolasyon dwa moun k ap pase la. E lè Joe Biden monte, gon seri d'Ayisyen ki di, wou, Jezi, n sot anba Trump, e omwen, gon seri de bagay ki p ap rive ankò. Men il se trouve que, gen de moun ki obsève ke Trump te konn oten, kondesandan, rele peyi a shithole country, men gen moun ki obsève yon endiferans de ladministrasyon Biden ki kontinye lè menm pratik, notamman depòtasyon. E m t ap li yon atik la nan Miami Herald ki souliye ke depi Biden vini la, se 1500 Ayisyen yo depòte, donk depòtasyon yo, yo kontinye. E efè benefik pou stope vyolasyon dwa moun ke de moun te espere ki t ap gen sou Biden nan, li pa rive, oubyen li poko rive, an nou di l konsa, men nou konstate ke li pa rive. Ki analiz ou fè de administrasyon Biden nan pa rapò a tout sa w sot di la, vyolasyon dwa moun, sipò a yon rejim ke w sot kalifye dotoritè, k ap vyole dwa moun, k ap fè yon referandòm ilegal, ki gen konivans avèk gang pou fè de masak o nivo de katye, pou m repete w. Alò, ki ap opere avèk gang. Ki ap opere avèk gang. Wi. Mwen menm, sa m kapab di. Donk konivans an plis. Opere a, y ale pi lwen ke. Wi, wi, yo opere avèk gang. Mwen, nou gen prèv. Nou gen prèv nan RNDDH, nou gen, si te gen enstitisyon solid tankou Enspeksyon Jeneral Lapolis la, li pa t anba grif Direksyon Jeneral Lapolis la k ap fè enspektè jeneral an chèf la fè sa l vle, monchè, m ba w garanti gen yon pakèt dosye ki t ap avanse. De ka ke nou konnen, de moun ki pataje avèk nou, de prèv ke nou gen, nou t ap pataje yo, men yo t ap ouvri ankèt. Se pa pou di kòmsi lè nou ba yo enfòmasyon an, pou yo menm pran sanksyon. Non, men yo gen pou yo ouvri ankèt, epi apre sa pou yo avanse. Alò, sa m kapab di. Biden. Biden. Mwen menm, jan m toujou di avèk Ayisyen, konpatriyòt mwen, ni ann Ayiti, ni aletranje, mwen di politik se rapò de fòs. Se nou menm, kisa nou vle? Kisa nou vle? Ki kote nou vle peyi nou ye? E lè sa a, nou menm, nou ka toujou chèche apui lòt yo. M ap pran egzanp, lè Lasalin fèt, Si nou te chita, nou pa t fè sansibilizasyon, lè m di nou an, e pa rnddh sèlman k ap revandike l non, m di sosyete a. Si nou te chita, nou pa t pote dosye a ale kote l te ale a, nou pa t ap jwenn apui Kongrè ameriken an, jiskaske jounen jodi a, Depatman Trezò ameriken rive nan sanksyon. E alò, demokrat yo avèk repibliken yo, repibliken yo, yo menm yo pa jwe avèk politik eksteryè. Alòske demokrat yo, yo menm, yo trè lou nan sans sa. Ou ka pran yon egzanp. Biden monte, li monte, se 2 anbasadè sèlman l nome. Se yon anbasadè nan Loni avèk yon anbasadè, m panse se yon pòs yo nouvèlman kreye, m pa konn si l te egziste ankò, yo di yon anbasadè pou kontinan an, wè, pou Amerik Latin nan. E Se vre, Biden te fè yon pakèt espwa e pwomès, kote ke li ale nan Little Haiti, li mete ajenou, eksetera, pou l te ka jwenn vòt Ayisyen yo, e yo, menm estrikti yo la, menm moun yo la, yo pa bouje. Men, mwen panse, e kanmenm, gen de pa ki fèt o nivo di Kongrè. Fò moun yo konnen ke Nou te fè plis pase 20 tan, nou pa t janm gon odisyon oubyen si w vle rele l hearing nan Kongrè a sou sitiyasyon dwa moun. Nan mwens pase 2 zan, nou gen 3 odisyon, 3 hearing. Nou gen youn ki fèt le 10 desanm 2019. Apre sa, vin gon lòt ki fèt ankò nan mwad mas, fen fevriye, non, debi mas 2000, non, nan dènye jou mwad fevriye 2020, epi dènye a sot fèt la, e le 12 mas 2021. Se kanmenm anpil bagay lè w gade yon Kongrè ameriken k ap travay sou plizyè peyi e genyen atansyon pou Ayiti. Men nou menm ann Ayiti fò n souke kò nou. Fòk klas politik la souke kò li, fòk sosyete a souke kò l, fòk moun yo tou e denonse banalizasyon lavi moun. Men fòk moun yo tou yo kanpe anfas e sa nou rele e krim deta k ap fèt anndan peyi a, ensekirite deta e anndan peyi a, paske krim sa yo, masak sa k ap fèt nan katye defavorize yo, se krim deta yo ye. Se krim kont limanite. Kite m opoze a ou yon refleksyon ke petèt sèten moun ka fè. A, e Pierre Espérance se yon politisyen k ap sipòte opozisyon an, ki te nan peyi lòk, e se yon nèg ki pa vle wè Tèt Kale, se yon kowonpi, yo rele l Ti Pyè Chèk, ou tande tout atak yo. Kòman ou ka reponn a sa yo, Pierre Espérance? Monchè, lè m wè kritik sa yo vini, sa ban m plis fòs. Sa ban m plis enèji. Li ba w plis fòs? Wi, sa ban m plis enèji, plis fòs pou m fè travay mwen. Poukisa? Nan yon peyi tankou Ayiti, kote ke ou genyen yon enpinite ki enstitisyonalize anndan peyi a, ou genyen yon ensekirite deta, ou gen lakoripsyon, m ta di ki vin larèg anndan peyi a, kòmsi koripsyon an li enstitisyonalize. M ap pran egzanp, resamman kote ke yo dekouvri yon senatè la repiblik ki achte yon kay pou plis pase 4 milyon dola o Kanada. Senatè Rony Celestin. Rony Celestin. Epi ULCC, senatè a di konsa se nan, li enpòte anpil bagay. Sa vle di se nan biznis ke li ye. Enben al gade 5 dènye bòdwo DGI, èske l peye DGI? Gade bòdwo dwàn li, e pou wè ke èske l peye? Èske l nan kontrebann? Ò, ULCC sòti yon nòt, li di tout moun ki gen enfòmasyon pote vini. Alò, mwen menm. Pou ou se blag? Kiyès? Pou ou se blag? Non, se blag, se montre w ke enstitisyon yo, yo enstrimantalize. E si ULCC t ap fè travay li, yo gen ase nan men yo pou yo mennen yon ankèt e yo t ap jwenn kote, yo t ap jwenn ke se nan blanchiman lajan ke senatè a fè kòb li. Mentnan, sou kesyon Pierre Espérance yon politisyen, sou kesyon Pierre Espérance pwòch opozisyon peyi lòk. 1, m pa t nan peyi lòk. 2, m nan opozisyon. Mwen nan opozisyon. M pa ta kapab pa nan opozisyon. M se yon defansè dwa moun. M gen yon pouvwa kriminèl, yon pouvwa diktatoryal, yon pouvwa ki enstrimantalize enstitisyon yo, yon pouvwa ki banalize lavi moun, yon pouvwa ki fè yon sèl alyans avèk gang pou masakre, teworize popilasyon an. M pa ka pa anfas a pouvwa sa, m opoze avèk pouvwa sa. Wi, mwen se yon opoze avèk rejim phtk. Men w pa politisyen. Non, non. Non, gen de nyans. La, si m byen konprann, je m'oppose à ces actes, mais je ne suis pas un opposant, un homme politique. Non, se konsa pou m konprann li? M pa yon òm politik, mwen se yon defansè dwa moun, men mwen opoze avèk rejim phtk ki kraze peyi mwen. Mwen opoze avèk yon pouvwa ki banalize lavi moun. Phtk, sa l senbolize pou mwen menm, paske yo, paske pou sa k fè m di phtk, yo pa demake yo de Jovenel, yo pa kritike sa Jovenel ap fè yo, y ap viv de yo. Phtk pou mwen menm li senbolize la kriminalite, ensekirite, kidnaping, dwòg, kòripsyon. Mentnan, Ti Pyè Chèk, ekout, mwen m mete yon moun, alò, avan m mete moun an defi, mwen sonje mwen gon chèk leta ki rive nan men mwen yon fwa. E se te pandan, nan, sou Preval 1, m te gen yon ti machin Daihatsu ki te fè aksidan, epi OAVCT te bay yon chèk pou asirans. Wi, prim asirans lan pou. Yon prim asirans, vwala. RNDDH te pran yon sibvansyon nan men BMPAD nan an 2016. Te gen yon demann, chèk antre nan yon enstitisyon, odit fèt, rapò fèt, epi vwala. Bon! M ap di ankò. Èske w regrèt ou te aksepte sibvansyon sa a? Si w te gen pou w refè l nan lè menm sikonstans, èske w t ap fè l? Monchè, m. Pa rapò a tole l fè, pa rapò a moun ki di ou pa t dwe pran li paske se yon kote ki gen koripsyon, eksetera. Alò, RNDDH pa t dwe pran li. Wi, RNDDH, bon, lè m di wi. M panse, non, m pa regrèt pou plizyè rezon. E rezon k fè nou pa regrèt, se paske mwen menm, m gon, m ta di m gon ti zye ouvè sou òganizasyon dwa moun o nivo entènasyonal pa rapò avèk e pozisyon ke nou genyen nan FIDH. M ap gade eksperyans ke se o Brezil, e mwen wè tankou ann Ekwatè, m ka ba w plizyè peyi, ann Irigwe, e si m pran plizyè peyi ann Afrik, tankou Mawòk, m ka pran plizyè, mwen wè de òganizasyon dwa moun yo ki se manm FIDH, kote ke se Leta ki ede yo e ki ba yo, m ta di, yon apui enstitisyonèl, e m wè se de moun, m wè de moun nan sektè prive a. M ap pran yon egzanp, tankou la FIDH, la Fédération Internationale des Ligues des Droits Humains, RNDDH se manm li, 40 pousan nan depans enstitisyonèl pou depans administrativ e FIDH li vini de gouvènman e Lafrans, Finland, Nòvèj, 3 sa yo, Finland, Nòvèj, Laswèd avèk Lafrans. 4 peyi sa yo. Donk, mwen menm, mwen pa regrèt. Kounye la, si mwen menm Pierre Espérance, m te pran, yo te bay rnddh yon sibvansyon, epi kounye a m te pran kòb sa a, m al chanje l, m mete l sou kont mwen, li pa antre anndan enstitisyon an, m pa t ap kote m ye a. M t ap, m t ap rale kò m. Mentnan, gen de moun ki di rnddh se yon aryè santral k ap mete yon seri de bagay deyò ki deranje phtk e sa k fè yo mande anraje, yo pa vle wè w. Sa w panse pa rapò a lekti sa a? Èske l kadre a laverite ou pa? Li kadre avèk laverite, men n ap kontinye. Mwen menm, mwen gen konviksyon mwen. E ekip rnddh la, yo gen konviksyon yo. Moun nan rnddh yo, yo konsidere travay yo kòm defansè dwa moun, kòm yon sasèdòs. E moun sa yo, lè y ap fè travay yo, yo pa tande, yo pa okipe sa moun ap di, y ap fè travay yo. E n ap kontinye. Dènye pwen. Donk, èske nou deranje phtk? Wi, nou deranje l. Paske nou opoze avèk sa y ap fè a. Se moun nou ye. Yo pa rekonèt nou kòm moun. Yo banalize lavi moun yo. Gade moun yo. Mèt la, lè w rantre nan yon zòn, w al boule kay moun, w al fè atak sou li, ou gen yon pakèt vyolasyon dwa moun, wi. Dwa a lavi, dwa a lentegrite, dwa a lasante, dwa o lojman. Nou fini, men an 2 minit. Rapò sou Kwadèboukè a revele ke Anèl Joseph te gen kòb li te resevwa, 10 mil dola, e te gen de konivans, te gen de moun yo tiye deyò prizon an. Les grandes lignes de ce rapport en 2 minutes, Pierre Espérance. Se yon rapò m kapab di w te gen anpil obstak. Sa pran ti tan pou n fè li paske se yon swadizan evazyon e ki fèt, ou konn li pa fasil, otorite yo pa t vle bay enfòmasyon. Pa egzanp, nan premye enfòmasyon ki vini, otorite yo sòti chif 24 moun. Nan 24 moun ki mouri a, yo di 6 moun ki mouri nan prizon, lòt moun yo se andeyò prizon an. Men se kòmkwa se ta moun nan popilasyon an, alòske pa gen yon grenn moun nan popilasyon Kwadèboukè ki mouri. Moun ki mouri yo se 2 moun, se vre gen 6 moun ki mouri anndan prizon an, tout lòt moun yo mouri e deyò prizon an, men se 2 prizonye pandan y ap sove, lapolis, 2 inite espesyalize nan lapolis la egzekite yo. Egzekite yo. Egzekite yo pandan y ap sove. Aprè sa, te gen 3 moun ki mouri lopital, epi w vin gen Anèl k al mouri Latibonit, plis direktè prizon an, lè w vin gade tout ansanm, antouka sa nou jwenn 32 moun ki mouri. Plis pase yon kenzèn moun ki blese. E lè nou gade jan atak sa a te prepare, ou konnen genyen yon machin, gen yon konpayi ki toujou vin netwaye, fè netwayaj anndan prizon an, m kwè l rele Amco? Sanco. Sanco. Gen yon machin Sanco te la. Pa, e pa pou di konpayi an konsène pa sa a non, men moun ki t ap fè planifikasyon sa a pou fè evazyon sa a, yo te, yo t ap, yo te vle fè li jou yo konnen machin sa a la, e yo pran machin nan menm pou yo pete baryè a, pou machin nan kraze yon baryè. Donk, se pa konpayi an nou endekse, se pa konpayi an nou akize. Moun ki t ap planifye yo te konpri? Te konnen, yo fè l jou machin nan la. E, lè nou gade kantite zam ke nèg yo pran, yo pran zam polisye yo. Polisye yo, ou konnen gon kote yo mete zam yo lè yo antre, yo pran tout zam sa yo pou fè operasyon an. Epi, e genyen tou, lè n ap gade kantite bagay ki t ap fèt anndan prizon an, va e vyen, komès anndan prizon an, tankou lajan, anpil lajan ap antre. Alò, gon pratik nan prizon yo, ke moun kapab voye transfè pou moun. Men transfè a, li limite. E li pa kapab 1000 dola ameriken, li pa kab ni 200, ni 350 dola ameriken. Li ta ka yon 50 dola, yon 100 dola. Enben, m ap di w youn nan transfè ke Jimmy Cherizier, m ap di, sorry, eskize mwen, Anel Joseph resevwa nan prizon an, se 10 000 dola ameriken. Yon sèl transfè 10 000 dola? Yon transfè, youn ladan yo. Nou pran yon echantiyon 3 transfè. Nou pran youn 500, nou pran youn 350 e nou pran youn 10 000. 10 000? 10 000 dola. 10 000 dola ameriken ke l jwenn. Alòske, gen restriksyon sou transfè kote ke, daprè sa m konprann, yon moun pa ka voye plis pase 2000 dola. Bon, misye mouri, rapò DCPJ te fè, ankèt yo, tout bagay sa yo tonbe nan dlo oubyen sa k pase? DCPJ. Senatè l te konn pale avè yo, moun li te konn resevwa kòb nan men yo. Gen 2 rapò. Gen yon premye rapò, alò se yon koyensidans wi, ke DCPJ te voye bay lajistis e kèk jou avan yo jwenn Anèl nan yon lopital nan depatman Bonnefè. Dizon nan Bonnefè. Rapò sa ki konsène yon kidnaping, 3 ka de kidnaping, pami yo youn ke yon senatè enplike ladan li, Gracia Delva, jiskokou, enplike, enplike jiskokou. Enplike. Jiskokou, di. Wi, jiskokou, enplike Gracia Delva. Dezyèm nan, se lè yo fin arete li, DCPJ fè yon rapò, yo te arete li an jiyè 2019 e DCPJ transfere rapò bay lajistis desanm 2019, menm ane a. Yon lòt rapò ki akablan, pou sètèn otorite ki montre relasyon Anèl avèk sètèn otorite, men Anèl te gen garanti ke l t ap kite prizon. Kisa k pase? Lè DEA, FBI, pandan 3 fwa, al wè Anèl nan DCPJ. Lè Anèl kite lopital Bernard Mez, li fè 2 semèn nan DCPJ. Y ap odisyone l. M ap reprann ankò, DEA avèk FBI rankontre misye 3 fwa. Li pa kolabore. E FBI avèk DEA te gen bon jan enfòmasyon kote ke pandan misye rive lopital la, menm jou a l rive, al rive nan apremidi, nan 2 è maten, gen Ayisyen etranje ki vin rankontre li e yo di Anèl pa pale. M ap ba w egzanp, Anèl avèk kòlèg mwen Rosie Auguste. M gen temwen. Rosie Auguste, nou al wè Anèl 2 fwa. Bon, m al wè Anèl 3 fwa alò. Premyè fwa m al wè l nan lopital la, lè m wè li, mwen wè li epi te gen bri DCPJ ki t ap bay sekirite. M di bri, m bezwen fè yon ti pale avèk li. M di mesye yo te yo 4, ban m fè yon ti pale avè l. Yo pa gen pwoblèm, RNDDH. Misye salye, misye di, jan m renmen w sa, Anèl. Bon, kè m rete pou Anèl Joseph di li renmen m. Oh, li di, e travay pèp w ap fè. Men, ou konnen, ok, nou fin fè yon ti pale. Aprè sa, n al wè l DCPJ, mwen avèk kòlèg mwen, Rosie, nou fè plizyè tan avèk li. Nan 2 vizit yo, nou fè 3 zèdtan. Li pa pale. Li pa pale. Li te gen yon garanti. Li te gen, li di nou, bon, mwen m pa gen vantilatè la, m pa ka pale a fanmi mwen, m p ap pale. Yo ba l vantilatè, met tout bagay. Li pa kolabore. Bon, li bay ti bagay, li bay kèk otorite ki konn voye kòb ba li, ki di l ke pou kontwole zòn nan, pou ka pa gen manifestasyon, men, li, pa egzanp, se DCPJ nan ankèt pa yo ki fè ke yo retrase kominikasyon ke l te gen avèk Gracia Delva e kidnaping nan. Men nan DCPJ, li pa janm pale de Gracia Delva. Alòske gen konfwontasyon ki fèt e Ant yo 2 a? Non, non, avèk lòt moun ki arete. Men, ankèt la kapab kontinye. Gen moun ki nan prizon. E enfòmasyon yo la, si w gen yon jij denstriksyon k ap fè travay li, e. Men nan FBI sou teren an, paske ann di li. Wi, yo nan anbasad la, yo nan anbasad la. Wi, mesye, gon yon chèf de gang yo pran, yo depòte l resamman, antouka, yo transfere l resamman avèk yon mesye, bon, yo di ki te gen kat daksè palè a, men li pa anplwaye palè a. Men, Nan ka mesye sa a, yo te dokimante de anlèvman, notamman de anlèvman 3 minè e 2 lòt moun. Wi. Y ap pousuiv li pou sa. Wi. Donk, kèlke pa, moun k ap fè kidnaping, k ap leve etranje yo, e il faut croire que omwen ameriken yo, yo rapousuiv ankèt yo menm. Se paske te gen sitwayen ameriken ki kidnape nan Vilaj de Dye. A men se menm, ou wè moun sa yo pran se pou sitwayen ameriken. Se paske gen, kounye a, ameriken t ap chèche enfòmasyon nan men Anèl, sa se 1. Men dezyèmman, te gen de kesyon dwòg, de moun ki enplike nan kesyon dwòg, yo konnen Anèl t ap opere sou 3 depatman. Anèl t ap opere sou 3 depatman. Latibonit, Lwès avèk Sid. Se pa premyè fwa li, kesyon dwòg la se nan Sid ke l regle sa. E li pa kolabore avèk DEA. E li pa kolabore avèk DEA tou sou kesyon kolaborasyon ke l te genyen e relasyon ke l genyen avèk otorite yo nan pouvwa, e se youn nan rezon ki fè FBI e DEA pa t enterese. E si l te kolabore, Anèl e pa t ap la. E nou menm, m ap di Li pa t ap mouri jan l mouri an? Non, m ap di yon bagay ke m ap di l premyè fwa. Mwen te swete Anèl ale Ozetazini. M te konn Anèl t ap mouri. Mwen te di Anèl si l pa kolabore l ap mouri. E l mouri vre. Anèl konn twòp bagay. Li gen, li fè twòp bagay pou pouvwa pou yo ta kite l vivan. Dènye pwen n ap abòde a. Alò, sa k fè m di m te swete l ale Ozetazini, se paske mwen konnen ke li ta kapab kolabore, si l te kolabore. Yo t ap garanti l dwa a lavi, sa se. Wi, yo t ap garanti l, men gon seri de eleman ke nou t ap konnen ki ta kapab pèmèt ke gen de fuit epi ki te ka kapab fè yo pousuiv yon seri de moun. Pawòl yo te anpil, mèsi paske ou te avèk nou dèyè kay la. Men n ap fini entèvyou a. Sou yon bagay ke nou di la, se li menm ki, m ta ka di an filigràn de tout sa n ap di la, vyolasyon dwa moun, tuerie, efondreman enstitisyonèl, konivans pou patenarya antre de moun ki an sitiyasyon dotorite e de moun ki ap poze de zak ki prejidisyab a la sosyete. E ou gen yon grenn bagay ou di la, se li menm k ap le mot de la fin, ou obsève ke sosyete a gen diskriminasyon. Anpil. E tout moun pa egal, malerezman. E gen yon seri de moun depi yo mouri, ke yo mouri, lavi yo pa gen menm valè nan je moun, ce qui n'est pas acceptable et pas normal. La solidarité par rapport a moun ki mouri, par rapport à la vie humaine, par rapport au droit, se li dwe egal pou tout moun, ke l Lasalin, ke l Petyonvil, nenpòt kote sou teritwa la, yon Ayisyen, yon Ayisyèn viktim, li mouri, fò nou ba l menm atansyon e fòk nou gen menm memwa paske la mort de l'autre se notre mort à nous. E sa w anvi di sosyete sa a nan faz defondreman sa a ou sot dekri la a? Sa w ap di sitwayen, sitwayèn yo k ap gade w la, Pierre Espérance? Bon, mwen m ap di, afè kesyon zafè kabrit pa zafè mouton an, e jounen jodi a, Pa gen kesyon zafè kabrit pa zafè mouton, nou tout moun konsène pa rapò avèk sa n ap viv la. Mwen menm mwen se moun legliz, mwen se metodis, mwen sòti Lagonav nan ti kominote ki rele Sousa Philippe, yon legliz, yon lekòl. Donk, m kontinye metodis.